Chers frères et sœurs, bien-aimés dans le Seigneur, que la paix de Dieu soit avec vous tous. Edikasyon pou tout Ayisyen antre lakay ou nan moman sa a, pou nou kapab fè yon ti reflechi sou sa k ap pase nan mond lan de nos jours. Nou pral reflechi sou, e nan 20, 30 ans de cela, kòman lavi te ye. E kounye a, kòman lavi ye. E pou demen si Dye ve, ou menm ki ap fè pwovizyon pou w kapab genyen yon lavi ki ekselan, e kòman sa pral ye demen si Dye ve. Si w vle konnen kòman lavi pral ye demen si Dye ve, fon ti rete konekte ansanm avèk nou. Ou menm ki renmen edikasyon pou tout Ayisyen, non mwen ankò se Maggie. Mwen toujou kontan lè mwen antre lakay ou pou mwen kapab pote enfòmasyon pou ou sou kèlkeswa e sou fòm ke li ye a, kote ou ye, kote ou retwouve ou, nan peyi ke ou retwouve ou, nan milye, nan vil, nan kat kwen tè la, kote ki genyen Ayisyen parèy nou yo. Mwen toujou vle pale ansanm avèk nou an premye, e si gen lòt moun ki ka jwenn, y a jwenn tou. Men nou ap fè ti reflechi ansanm. Ou menm ki renmen chanèl Edikasyon pou tout Ayisyen, nou ap mande w, menm jan ou kite kòmantè pou nou, pou ou di nou apresye travay la, e nou ap mande w pou kapab pataje videyo sa a avèk tout moun ki sou kontak lis ou. Konsa, tout moun ap benefisye de travay la k ap fèt. E deja, nou di w mèsi dèske w abòne avèk chanèl sa a. Nou ap antre nan ane petèt 1900, ane 1980 yo petèt, ou konprann? E kote lè m konn tande manman m ap pale, genyen granmoun tou ki ap pale kòman ane sa yo, se te ane ki te, si w te genyen yon kòb nan men w, y ap pale de yon kòb, yon kòb lan, m pa tèlman byen enbi non, paske yo di yon kòb la, ou ka genyen 5 fwa 5 santim andan yon kòb. Gen moun ki di yo te genyen yon kòb, yo achte poul, alright, yo achte bannann, yo fè manje, yo achte ji, yo fè manje lakay yo pou yon semèn avèk yon kòb. Men kwak sa, frè e sè, moun yo te toujou ap rele lavi di. Lavi a te toujou di pou yon seri de moun, paske se pa tout moun ki te konn genyen yon kòb, pa vre? Lè yon kòb vini pèdi valè li, moun yo kòmanse antre, goud la te gen anpil enpòtans. Men malgre sa, e pa tout moun ki te ka pwokire goud lan. Dola vin antre, se pa tout moun ki ka pwokire dola. Kounye a la nou nan bon dola ameriken. Paske lontan, lè mwen te genyen 18, 19, 20 an, lajan ameriken an pa t gen tout enpòtans sa a ke l genyen lakay nou Ayiti. Men malerezman, kòb sa vin tèlman gen enpòtans lakay nou, w ap mande èske se Ayisyen vre nou ye? W ap mande èske nou vrèman lakay nou Ayiti? Èske nou gen yon lajan monetè ki rele nou pa nou? Èske nou genyen l? M pa kwè sa. Se bagay ki fè moun reflechi anpil jounen jodi a. Pou genyen 1000 dola ameriken, li ba w 20 000 dola ayisyen. Sa fè w reflechi, pa vre? Tandike jodi a nou rele l lanfè. E demen si Dye ve, kòman n ap rele l? Paradi? No. Benefis ke ou te genyen nan tan lontan, nan lè nou te genyen laj, e moun ki nan jenerasyon mwen yo, sa vle di nan petèt nan 20 an, 30 an de sla, ou pa gen dwa jamè genyen benefis sa ankò. Men kwak sa ou t ap rele latè a te tankou dife pou ou. Moun ki gen timoun nan moman sa a, e kòman ou pral reflechi? Ou twouve ke timoun yo se tankou se nan lanfè yo ye. Men pou le moman, ou wè moman sa se yon paradi ke l ye. Konparativman avèk tan ki gen pou vini, moman sa se yon paradi. Montre pitit ou apresye moman sa n ap viv lan. Menm lè viris lan li vire tout bagay tèt anba, men moman sa se yon moman de paradi. Demen si Dye ve, ou pa konnen. La Bible dit, ne vous inquiétez pas de demain. Chaque jour suffit sa peine. Pa vre? Si chak jou sifi sa peine, nou rete nan sa nou wè jodi a, men sa pa vle di ou pa ka fè previzyon pou sa. La Bible dit, l'homme propose, Dieu dispose. Nou ka ap fè previzyon pou demen, poutan Bondye fè demen si Dye ve tounen yon paradi. Men avèk zye chanèl nou, nou wè latè tounen yon savann dezole, yon lanfè. E gen moun ki tèlman santi yo byen, yo pa genyen kenn pwoblèm, yo gen lajan, yo pran latè kòm yon paradi. Men pou yon sèten tou, latè se piman lanfè. Lè w ap gade jounen jodi a, e Petyonvil ki te yon lye de pè, Petyonvil ki te yon lye e trè rich an edikasyon, an resous, e lè w ap gade eta Petyonvil kounye a, sa fè pè, hein. W ap gade machann nan, li sòti nan lari avèk ti bak li sou tèt li, l al chèche lavi. Epi, pafwa se kout igwaz y ap pran nan do yo parapò avèk bouwo k ap travay nan meri. Ou konprann? Machann nan, lè l pran lari, li avèk ti dlo a, pafwa, bouwo meri a pran dlo a, l jete l. Men l bliye si machann nan se te yon kòb ke l te prete pou l te fè ti komès nan. Machann nan k pran lari avèk yon ti laye pistach sou tèt li, l ale chèche lavi. Men mesye polisye a ki bliye si manman n te leve l avèk yon bak pistach tou. Menm lè manman w pa leve w avèk yon bak pistach, men manman w te leve w avèk yon bezik kanmenm ki pèmèt edikasyon w fèt. Si nou pa t sòti nan ras wayal nan peyi Dayiti, nou sòti nan klas ki defavorize a, nou konprann sa m ap pale jounen jodi a. Nou ta mande respè pou tout moun, paske lontan, jèn nan te ka leve lakay li, epi li di, manman, m desann sou Chandmas, m pral etidye, m prale rankontre avèk yon ekip zanmi, nou prale etidye sou Chandmas. Te gen bon plas, hein. Epi l desann, li ka fè tout jounen an, l etidye sou plas lan, epi l achte pate kòde, li manje vant plen, lari pwòp. E kwak sa, lè w ap pale de lari pwòp, ou konn kisa yo te di? O, pitit, ou pa wè lari pwòp la. Si w estime lari a te tèlman pwòp, ou te ka klere dan w nan lari a, pa vre? O, pitit, sou Divalye, ou pa t ka wè yon ti pay atè a, tèlman latè a te pwòp. Sa se sa. W ap wè granmoun yo di, o, manman, lari a pwòp, lari a bèl. O, ou pa wè anyen la. Lari a pa gen anyen, lari a sal kounye a. Yo di w, ou te ka dòmi sou plas yo, si w estime, sou Divalye ou te ka dòmi atè a, paske yo tèlman konnen kisa makout te konn fè, yo mache SS. Men jounen jodi a, nou wè koripsyon sa, nou wè defavorizasyon sa, li antre, menm lè moun nan kouche sou kabann lakay li, li pran bal la. Ya, lè mwen te ti jèn fi, mwen t ap leve, e sè ke tout kote ke w pase, tout moun se bonjou matant, bonjou tonton, bonjou mesye, bonjou madam. Men jounen jodi a, sa k pase? Si ou antre yon kote, ou ta menm sanble si w salye yon moun kounye a la, moun nan ap di w anbete m. Si moun nan vle tire kou sou ou, li ka tire kou sou ou, paske l di w anbete l. Poukisa w di m bonjou? M te mande w bonjou? Poukisa w di m bonjou? Ou! Sa fè lèd. Sa nou panse? Sa fè lèd anpil. Ou kenbe yon pòt pou yon moun pa jantiyès. Moun nan ap antre nan yon bank, moun nan ap antre nan lopital, epi ou kenbe pòt la pou li, pa jantiyès, moun nan ta sipoze di mèsi madam, mèsi mesye, mèsi, mèsi janti pitit fi. Men jounen jodi a, sa k pase? Moun nan fin ouvri pòt lan, epi ou kenbe pòt la pou li, li vire do l ale, li bliye pou l menm di w mèsi. Pafwa se maledve, se fason ke paran an te leve timoun nan, ok? Paske gen paran ki panse lajan ka ranplase edikasyon. Nou di, ou pa byen fè l. Lajan pa ka ranplase edikasyon. Ok? Nou di, ou pa byen tonbe, ou pa panse byen nan tèt ou. Si w panse lajan ka ranplase edikasyon, bay pitit ou an lajan sèlman epi pa fè edikasyon l. Nou konnen sa k fè sosyete a fè yon ti kenbe, ki fè moun pa mache manje moun tou vivan, se gras avèk bon baz ke w te pran lakay ou, se gras avèk bon baz ke m te pran lakay mwen, se gras avèk pwofesè nou yo lontan te fè bon travay, paran yo, gouvènman yo te konn fè bon travay. Men kounye a, si w ap gade sou la délinquance du gouvernement, e w ap mande, èske li diy pou mwen leve nan yon mond konsa? Paske moun ki swadizan di yo edike yo, se yo menm ki pi mal. Sanble ti moso edikasyon an chita sèlman ka pitit sòyèt yo, e jiska mentnan yo kapab di w mèsi, yo gen dwa di w bonjou e silvouplè. Se sa wi lakay pitit sòyèt yo. Men depi paran an fè timoun nan, l ka ouvri yon bank akawont pou timoun nan a de 300 mil dola, timoun sa a, wa pa kouzen l, prezidan pa bopè li. Timoun sa a, li mèt ap pile w, l ap gade w nan je, sa ki pi bèl la, l ap gade w nan grenn je w. Si w betize, se ou k ap wont pou li, w ap retire grenn je w sou li. Mezanmi, an nou sove imaj sosyete a non. Si nou panse jodi a tout bagay yo tèlman amè tankou fyèl, demen si Dye ve, n ap tann pou gen paradi. Edikasyon pou tout Ayisyen fò w konnen pa gen paradi k ap vini. Sitiyasyon an ka chanje bò kote pa w, men pa panse se mond lan k ap chanje. Si ou li Labib, ale li Apokalips, w ap wè ke se pa paradi k ap vini, nou wè nou ap avanse e kote pou tout bagay vini pi mal. Ap gen plis maladi, e tankou mwen di w, sa ka chanje bò lakay ou. Ou ka te malad, w ap priye Bondye pou Bondye geri w, Bondye ap geri w. Ou te pov, ou pa ka manje, w ap priye Bondye pou l fè yon wout pou ou, wi, Bondye ka fè yon wout pou ou. Men, daprè Labib, lòm ap vin pi mechan. Moun ki te genyen lanmou nan kè yo, yo ap chèche wout lanmou. Moun ki te gen lahèn, y ap kontinye vin pi mal. Sa vle di, ou menm, se sou ki kan ke w kanpe? Nan ki kan? Èske w kanpe nan kan Jezi Kris oubyen ou kanpe nan kan ènmi an? Chwazi jodi a avèk ki moun ke w vle mache. Paske, lè w panse bagay yo pral chanje, si w mechan, ou panse, o, fò m pratike mechan menm pou bagay yo ka chanje. Kisa n ap toujou di w? Ou wrong, ou vrèman reflechi mal. Ebyen, n ap mande w bay machann yo nan lari a yon ti chans pou yo fonksyone. E machann yo tou, n ap mande w bay otorite yo yon mwayen pou yo fè travay yo. Paske Bondye rekonèt otorite. Bondye beni otorite. Si otorite a di w se konfinman, pa pran lari, rete lakay ou, respekte sa ke yo di. E otorite a pa ka vin devan w l ap pale avèk ou, epi se souflèt ou ale pou ba li. Si w ale pou ba l yon souflèt, e machann ou ye, ti machann ou konnen trè byen, ti sa w ap fè, ou gendwa pa menm gen ase lajan pou peye yon avoka, men fè respè w, fè respè w machè a, fè respè w monchè a. Polisye a, s on polis li ye, s on otorite ke l ye, l ap pale ansanm avèk ou, trè janti, ok, oubyen menm lè l te pale avèk ou nan awogansite, se sitwayen, se yon otorite li ye deja, ou menm desann vwa w sou li. Nou pa respekte moun menm an Ayiti. Nou monte sou moun jan nou vle. Nou pa respekte otorite. Men konsa tou, otorite, nou ap mande w, fè travay ou san patipri, san diskriminasyon, avèk edikasyon. Nou gen twòp moun ki nan pati gouvènman an ki pa fòme. Nou ap mande w menm Leta, pran responsabilite w, sispann anplwaye moun ki pa pwofesyonèl pou fè travay, pou ranplase pèp la nan palman an, e ou konprann, e pou ranplase pèp la atravè tout bwat Leta yo. Sispann pran moun ki pa edike pou sa. Nou gen twòp moun ki edike nan sosyete a ki oblije al travay tè andeyò paske yo pa gen marenn, yo pa gen parenn ki pou mete yo o pouvwa. Tandike moun nan kounye a ki ta sipoze andeyò ap travay latè, se li menm ki nan bwat, tout bwat Leta yo k ap bay move sèvis avèk popilasyon an. Se sa k fè popilasyon an li viktim jan l viktim nan wi. Popilasyon an viktim e moun ki ta sipoze chita sou ban lekòl pou li ap pran edikasyon, se moun sa a nou wè ki gen popilarite nan kò li, epi machann nan, e se li menm nou oblije ap bay kout pye, e ou konn sa k fè w ap ba l kout pye, se paske ou manke fòme, ou manke konnen ke se avèk machann nan w ap travay e se pou li w ap travay. Nou swete ke ou menm ki prale vote, nou manyen yon gwo sijè, nou swete ke ou menm ki prale vote nan jou k ap vini yo pou eleksyon ki ap fèt, se pou konnen ki moun w ap vote. Nou, se pou nou aprann konnen de moun nou pral vote yo. Kandida sa, se ki kote l sòti? Èske se voye yo voye kandida a? Èske se yon moun ki gen vokasyon menm pou li ede peyi? Èske se pa yon machann peyi l pral fè? Èske se pa yon moun ki pral chita vin vann peyi a avèk lòt nasyon pou lajan nan pòch li? Epi ou menm li pa reprezante ou. Se nou menm wi ki vote yo ankò. Se tou nòmal y ap ba nou baton kounye a nan dèyè nou. Paske nou vote mal, nou fè chwa yo mal. Nou pa priye Bondye. Avan chwa yo vin sou chemen nou, nou sipoze priye Bondye, di Bondye, ey, eleksyon wi rive, eleksyon prezidansyèl rive, eleksyon majistra, depite yo rive wi, kisa ke w ap fè nou chwazi? Fè nou chwazi yon moun ki ap ede peyi a. Pa manke pwofesyonèl, pa manke òm espirityèl, fanm espirityèl ki ta renmen ke ou anboche l pou l travay, pou ke l kapab fè kè pèp la kontan. Epi nou fèmen baryè avèk moun sa yo. Sa nou ap mande w nan moman sa a, ou menm pèp ayisyen, ou pral vote nan jou k ap vini yo, konnen ki kandida ke w ap vote. Si w bezwen genyen yon bèl Petyonvil ankò, ki pa genyen bidonvil, ki yon bèl plas kote w ka chita sou plas Senpyè a, ou kwaze pye w epi w ap bwè, w ap bwè fresko, w ap bwè bon ti krèm kòman l te ye 2000, e ou konprann, 1997, 98, e ou te ka chita sou plas Senpyè a, w ap gade lise nasyonal anfas ou epi w ap bwè bon ti krèm. Ou bezwen yon bon ti bagay konsa retounen, se pou konnen ki jan de kandida ke w ap vote, ki kandida ke w ap chwazi. Se pou nou konnen, nan kanpay yo, n ap plizoumwen konnen. Bon, ou pa al nan kanpay, ou pa al vote epi w ap plenyen. Men si ou pa ale nan eleksyon, ou pa ale vote, ou pa ale jete bilten pa w la pou yon kandida, ki sa w di? E tou nòmal yo bezwen moun ki pou ranpli pòs yo. Tout moun chita yo di yo pa pral vote moun. Lè w pa al vote, lè sa, ou bay gouvènman an chwa pou li chwazi moun ke l vle. Mwen konseye yo, moun k ap chwazi yo, nou ba yo lè pou yo chwazi moun ke yo vle, yo chwazi e tout sa ke w pa t vle wè, tout sou pouvwa. Sa k fè sa, yo kapab konble twou vid pa w la pou ou, paske nou menm nou pa renmen sipòte moun. Pèp ayisyen, manman m, papa m, zanmi m, frè m, kouzen, kouzin, patriyotist, mwen renmen nou anpil. An nou tounen bak nou avèk ansyen santye nou, respekte moun, aprann pitit nou kòman pou li grandi dan lamou, kòman pou pitit nou ka respekte moun, pou pitit nou pa aji kenpòt fason, paske se yo menm, wi, demen si Dye ve, ki pral kenbe sosyete sa a. Se yo k pral kenbe sosyete a. Lè w chita lakay ou, ou ti granmoun w ap dodine, epi pou di wi m te fè yon bon travay, lè w tande y ap pale de depite Pierre, il a été nommé par tel ceci, epi se yon bon depite, ou konprann ki ranpli wòl li, tout moun ap di amèn, paske, o m konn fanmi sa, wi, fanmi moun sa te leve byen. Fè efò avèk pitit ou an ki pral reprezante youn nan palmantè la, ou konprann, ki pral reprezante youn nan palman, fè efò. Jounen jodi a, plas yo n ap reklame yo, plas piblik yo, Chandmas, Petyonvil, plas Bwaye, se yo m konnen. E lòt plas ankò, ou konprann, n ap reklame yo, kote nou kenbe yo kaptif, e yo ba nou bon plas pou nou chita, pou nou pran bon jan van, epi se sou yo nou fè bezwen yo, nou twalèt, nou pise sou yo, pa vre? Nou trete yo vrèman mal, nou fè, nou, lè mwen te ti jèn Ayiti, nou te konn resevwa touris, kounye a touris pè, ti grenn touris nou wè ki antre pa touris yo ye, yo pi ayisyen pase nou, paske yo gen tè, yo gen gwo kay an Ayiti, yo gen gwo biznis an Ayiti, pandan ke pitit tè a oblije ap pran imilyasyon nan peyi etranje, epi yo menm yo antre, yo vin gaspiye, on sèl moun nan ka chita sou de twa kawo de tè, paske depi nou wè se blan ke yo ye, nou livre yo tè la pou granmèsi, epi pitit tè a pa ka achte on kiyè tè a. E pou nou reflechi, wi, se pou nou antre nan po nou, pèp ayisyen, antre nan po nou pou nou wè pwòp nou menm ankò n ap fè diskriminasyon avèk pwòp tèt pa nou ankò. Kou nou wè blan, hein, nou pa ka wè blan. Kou nou wè blan, tout tèt nou, tout kò nou danse, nou pa ka wè blan. Men pandansetan, Ayisyen an ki bò kote nou an, nou gen santyèm tè a, wi. Kou blan an parèt, nou vann li pou 200, 300 dola, Ayisyen parèy nou an, nou ap mande l 4, 5 mil pou li. Paske nou plis prefere blan vin ba nou imilyasyon ke Ayisyen an li pwospere lakay li. On Ayisyen ouvri on boutik lakay nou, li fè nou byen. Paske ou leve maten, ou bezwen on ti pen, w al pran nan boutik lan, men lè w peye. E tou nòmal, e biznis l ap fè. Ou bezwen sik la, w al pran. Pito chak kafou te rive, ou te jwenn on boutik. Paske ou pa t ap genyen pwoblèm ditou nan lè w bezwen on bagay, pa vre? Men poukisa kou w an kolè, ou met dife ladan l? Epi lè w ap gade pa blan ou kite l, men pa Ayisyen parèy ou ap met dife ladan l. Edikasyon pou tout Ayisyen kondane zak sa yo. E nou vle di w nou ta renmen menm frechè ke nou te genyen lontan, zòn 95 yo, ou konprann, zòn 95 yo. Nou ta renmen menm frechè sa yo tounen ankò nan peyi Dayiti, kote ke pou yon moun kapab di wi, c'est l'Éternel qui est Dieu. Gen twòp kretyen nan peyi Dayiti pou peyi Dayiti nan fatra jan li ye a. Nou pa janm reflechi de sa. Kantite kretyen, mezanmi, k ap viv nan yon peyi, pou peyi Dayiti nan eta li ye a, epi kote moun ap vrèman ap sèvi Bondye, se pwosperite ki genyen. Epi jèn nou yo nan fatra, yo nan zenglendo, sa k fin lekòl, yo oblije kounye a lage kò yo, Yo renmen peyi yo, yo pa ka ret nan peyi a, paske tèlman gen move lavi nan yon peyi, nou pa sipòte jèn yo. Nou ta sipoze kreye travay pou jèn yo. Ou wè kounye a la, kowona sa a, kowona sa a nou wè ki vini la, se yon mwayen dopòtinite wi. Nou ta sipoze gentan ap kreye, e gentan ouvri konbyen faktori. Nou ta sipoze gentan ouvri konbyen faktori, hein, pou ke nou mete travay, fè yo fè, e fè yo fè kach ne, kreye faktori, nou pa ta oblije pran kilòt deyò, nou pa ta oblije pran soutyen deyò. Ouvri faktori pou jèn yo travay, m konnen gen anpil ki konplekse pap travay, men at least gen travay. Ouvri shop. Ouvri konbyen shop non bay jèn yo pou yo kab travay. Gen anpil ki pwofesyonèl, ba yo travay. Agwonòm nou yo, enjenyè nou yo, doktè nou yo, ba yo travay non. Bòs mason nou yo, nou prefere voye yo deyò. Yo fin pran yon plom nan peyi Dayiti pou katran, yo pran yon plom pou sizan, epi yo lè y al rive deyò kounye a la, y al travay nan McDonald's, yo al travay nan Burger King, y al travay, al fè housekeeping, epi yo gen yon diplom nan men yo, yo pa t ka dòmi. Paran yo vann tout sa ke yo te gen pou yo te voye yo lekòl, men akoz de degoutans ke nou bay jèn yo, yo oblije mete kò yo deyò, y al fè housekeeping deyò kay moun, epi lakay yo diplom nan kanpe la. Si nou pa lave vesèl ki lakay nou, kiyès ki pral lave l pou nou? Bay jèn yo atirans pou yo tounen, pou nou kapab rekonstwi peyi a. Si tout krèm tè a deyò, kòman n ap fè pa pale de nouvèl Ayiti? Krèm tè a deyò. Ba yo mwayen pou yo retounen, pou yo vin viv nan peyi yo. Ba yo moun ki pa deplase yo, ba yo mwayen non. Pou yo gen yon vye fou, yon vye frijidè lakay yo. Ba yo mwayen pitit sòyèt yo yon bon jou, pou yo kapab bwè yon ti dlo glase tou non. Epi n ap panse avèk peyi, nou twò mèsenè. Se pou nou konnen kilè nou sipoze yon bon bèje, kilè nou se yon mèsenè. Epi lè moun kanpe nan figi nou, yo di nou mèsenè, nou joure, nou fache, paske nou pa konnen si travay n ap fè a, se fini l ap fini ansanm avèk nou. Men poukisa ke w pa monte pouvwa la, pou moun ap rele viv ou, viv entèl, ou avi, tan pou moun se madichon y ap ba ou. Nou pa wè nou nan pouvwa la kounye a. Menm moun fou ap ba nou madichon, nou pa wont. Menm moun fou, wi, m ap gade yon moun fou avan yè ki, m p ap di sa l te di a prezidan Jovenel. Men bagay moun fou sa a di, li di, li tèlman pale, li di se nan vant manman w pou w ta reantre ankò. Sa vle di, se konsa tou wi, si nou te fè bòn choz, li t ap ba nou, li t ap di benediksyon pou nou. Mezanmi, nou sòti nan pitit sòyèt, nou sòti nan mas pèp lan. Fè pou ke ti rès la, se pou pèp la l rete. Bay pèp la yon bon lekòl. Kounye a ta sipoze gen konbyen lopital wi ki ta sou pye ap bati la. Paske nou pran leson. N ap gade sa viris sa fè nan gran peyi yo. Epi lakay nou menm kòman sa ap ye. Se pa simetyè pou nou ap fè, se pa tè pou n ap chèche non. Pou nou bati simityè non. E pa konnen pou nou konnen kòman nou pral miltipliye moun mouri. Men fò nou te gentan kounye a la bati lopital. Fò nou te gentan bati sant de sante lè moun yo malad. Ou pa tande konbyen moun genyen yon afè de 158 239 moun ki geri wi nan Etazini wi, ki geri anba kowona. Sa vle di moun sa yo se yo jwenn yo gen yo ret lakay yo pran bon sante epi al lopital tou yo ba yo sante. Men lakay nou sa nou genyen. Chè frè e sè, li lè wi pou nou bay moun k ap viv bò lakay ou a yon chans pou l viv tankou moun ok. E chè gouvèneman, tout moun ki nan gouvènman an, tanpri bay pèp la yon ti souf non, pou l kapab respire, paske demen p ap pi bon non. Jou w fè a se jou a ou konte, fè non w, kite non w dèyè non, pou tout moun di si Jojo te la, o si gouvènman Jojo a te la, o lè gouvènman Jojo a te la, e pa konsa sa te ye. Nou pa vle kite non nou, pèp la pa egzijan. Antouka,. E ke Bondye beni nou, pou ke nou ti rès la kapab rete pou pèp la, pou pitit sòyèt yo kapab rale yon souf. Edikasyon pou tout Ayisyen, se la nou kanpe ansanm avèk ou. Gen de bagay ki fè nou fristre, paske nou se pitit pèp la tou, nou sòti andan yo. Nou ap mande ou, ou menm ki ap tande videyo sa a, ki gade l, kite kòmantè pou nou, pataje l avèk lòt moun ki bò kote ou, epi abòne avèk chanèl la. Chak fwa ke nou gen enfòmasyon, n ap kontinye pataje ansanm avèk ou. Se te konsa, nou di tout moun, babay.